Hey, viens. Je peux pas. Comment ça, tu ne peux pas? Men baryè a lib, non? Baryè a lib, men mwen pa kapab. Baryè a lib, ou pa kapab? Èske w eseye soti deja? Non, m poko. Epitou, poukisa pou m eseye soti si tout lòt yo rete la? Men si lòt yo se la ki bon pou yo? Men omwen, ou alèz la ou menm? Alèz? Èske m alèz? M pa konnen. Ou pa konnen? Sa vle di ou pa alèz? Byen. Poukisa w vle pou m eseye soti? Se la m leve, se la m jwenn tout moun sa yo. M poko janm wè youn arive soti. Petèt baryè a wè k ouvè. Gendwa se yon ilizyon. Men eseye! E si se te reyèl? Kòman w ap fè konnen si w pa eseye? E si m ta eseye, m echwe? Kisa lòt moun yo pral di de mwen? Kisa y ap panse de mwen? Ki jijman yo pral fè sou mwen? Ah bon? Tu as peur d'échouer? Sa vin rann ou pè eseye akoz du jugement des autres. Kisa w konnen de mwen e de isit la? Èske w konn kisa m ap viv chak jou? Èske w konn ki moun moun sa yo ye? Devan zye m la, m wè kijan yo trete sa ki al eseye sòti yo ki pa reyisi. Ou vle m al sibi menm sò sa a? Monsieur, je te connais pas. Laisse-moi en paix. Men mwen jis vle ede w. M pa mande w èd, m santi m byen la. Byen? M pa byen. Men kite m. M konnen ou anvi soti, men ou pè. Ban m di w yon verite. Moi aussi j'ai vécu ici. Men m te fè yon chwa. Le jour où mwen dekouvri ke mwen libre de chwa mwen. E ou konn ki chwa sa te ye? Tu as essayé? Ouais, j'ai essayé. Et tu sais quoi? Tu as réussi? Non, j'ai pas réussi la première fois. J'ai essayé. Encore et encore. Gade m kounya. Tu es libre. Je vois. Cela veut dire que moi aussi je peux. Je peux. Je peux. Oui, je peux!